ok, gen yon ekip nèg deyò a ki gen rezo, lefèt yo gen yon ti telefòn nan men yo oubyen m pa konn yon laptop, y ap fè fo mouvman, lage fo nouvèl sou atis, bay. So, e pa djòlè m ap fè, e pa ke m pi bon non, m pa di m pi bon, men Tripotay la li menm, depi Tripotay di yon bagay se sa l ye. Gen anpil fanatik ki deyò a, se bagay Tripotay la sèlman y ap tann. Kòmanse sou mesye sa, ki fanatik Tripotay anpil. Wi, depi Tripotay pa lage yon bagay, e manti. So m pral fè nou yon bagay la, ok, swiv mwen. Oh, sa k gen la? A pa nou nan kay la? Se toujou se men. Dènye nèg mòde. Tripotay de album nan n ap ba la. Ou byen vini la, ou byen vini la. Ou byen parèt la? Ou byen parèt la. M ap di w. E gen kèk ti bagay m ap tou pwofite salye kèk fanatik e Tripotay. Misye twò prese men. Ah, m ta vle di sa tou wi. Album vin ba la nèg la men. Wi, se album, tande ou menm se tou album k ap ba. Kòman album nan pare la pou desanm nan la? Bon, nòmalman la, m ap kuit la, wi. Ap kuit. Wi. E m avèk Aspen Money. E nou sanse nan 90 pousan nan travay yo. E m jwenn sipò anpil atis tankou Toppy X, J Perry, Fantom, e Rutshelle ki te sou album nan deja, e kiyès Ogan, ou konprann, avèk bakòp anpil lòt moun, lòt fanatik, lòt zanmi ki toujou akonpaye m. So, m gen animatè pa m nan avè m la chak jou. Ok, n ap toujou bay. Non. Li toujou la pou l ap blow up mwen, menm si m p ap tande emisyon an, li toujou ap blow up mwen, m ap blow up Mackenwo tou, misye ki ap jere kèk videyo k ap sou album nan, ou konprann. Trillion tou ki pral fè videyo pran swen li an la pandan m ap monte Miami semèn nan pou m al fè videyo pran swen li an. E apre sa men n ap avanse a album nan. Ok, Roody, ou twò prese. Gen de bagay fò moun yo konnen. Paske mwen menm, aprè m ap gad sou rezo sosyo, ou di ou pa sou Facebook ankò. Yeah, yeah. Apre, yon semèn apre, ou di ou pa sou Instagram. E epi m tande gen yon pakèt pawòl k ap pale men. Fò ba moun yo rektifikasyon. Nòmalman, m te senkyèm atis ann Ayiti ki te gen plis followers sou Instagram. E m kwè Tony Mix te anvan, Rutshelle te an dezyèm, e Izolan te an twazyèm, Fantom te an katriyèm, epi Roody Roodboy te senkyèm. E a mon grand étonnement, m leve yon bon jou, epi m wè kont Instagram nan delete. Sa vle di moun nan just sòti pou l kraze Roody a. Men jan m te di a men, ou ka toujou retire followers ke m genyen sou Instagram yo, sou Facebook yo, but never, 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 ou pap janm ka retire rèv ke m gen nan tèt mwen an. Ou konprann sa m di w la? So, m ap tou sa, m ap tou miss sa, nèg lèd sa la ki anlè a la, ki gate entèvyou a la, sexy. Non, li pa ka gate l. E ou di Roodboys wi, New Hits. Kwè l si w vle, bon, mwen m pa di w anyen non. M ale entèvyou ou di Roodboys, so ret branche. Album coming soon, new hit coming soon. Monte sou Instagram li menm lè yo ta eseye delete li, men m sorry. M pa nan antre nan afè moun, men nou mechanste kanmenm. Mechanste swagè. Nou ka konstitye tou. Men ale sou paj ya la, Roody Roodboy Haiti, n ap jwenn tout dènye bagay ki pral fèt yo. Mwen m pa nan tripotay, m pa nan zen moun, m alez. Yeah, sa k atis la, wi. Yeah, sa e sexy, youn nan nèg ki gen anpil talan la nan nivo komedyen. Yeah, jan m ap di w lan men, m rete m wè kont Instagram nan delete. Epi apre m ap eseye monte sou Facebook, m pa jwenn Facebook mwen ankò. M di gèt, what the fuck, sa k ap pase la? Epi m kontakte kèlke enfòmatisyen, m rele Juno 7, misye di m an Ayiti la gen, li konn kèk moun ki k fè sa byen. E li di m, men kiyès ki ka fè sa, men kiyès men ki ka fè sa. Misye di m voye email mwen, m voye tout bagay. Pa gen mwayen pou m repran kont sa yo ankò menm. Sa vle di pa gen mwayen, sa vle di se yon bagay ki byen planifye pou yo detwi Roody. Pandan ke yon moun nan konnen m pral sòti yon album an desanm, W ap bezwen bagay sa yo. M ap bezwen followers man, e sponsor k pral envesti nan mwen an, fò l wè m gen moun dèyè m, ou konprann, pou lè l ban m kòb li an, pou l konnen gen moun ki pral wè bagay li a, machandiz li an m pral poste a. So, m konprann ak de mechanste moun nan fè m nan, men jan m di an man, gon bagay ki pi gran man. E moun nan pap ka bare limit enspirasyon m. Sa pèsonn pa ka retire limit enspirasyon m. Sa vle di y ap toujou ka vin chante nan zòrèy mwen pou m ap jwenn enspirasyon, jwenn vibe pou m ka toujou ofri fanatik ki renmen m yo menm. E m ap toujou gen kolòn tou, m ap toujou gen Tripotay, m ap toujou gen Obenson, m ap toujou gen de seri de nèg ki pou toujou kanpe avè m nan tout sans. Ou konprann PG m ap tou salye misye sou track sa. E m ap salye tout motherfucker yo tou pa renmen m yo. E m konnen kanmenm y ap renmen m. Fò yo pase mizik mwen pou madanm yo, madanm yo kontan tou non epòk. Ou konprann? E bagay la e konsa li ye. Bon aktyèlman la, e gen de twa motherfucker semèn sa ki sipoze pran kòd. Ay nèg yo, m gen pakèt ti fanm k ap ekri m la. Ou konnen kounye a m single bagay. Ou konn, ah, bagay konsa li, sa vle di n ap download new bagay. E se de bèl moun k ap ekri m la, k ap di m ou di, m te voye 500 dola pou ou, m te voye 200 dola pou ou, m M te mete kat sou telefòn ou, men papye transfè a, men sou ki non w te fè m voye l. Ou konprann? Men sou ki non, men sou ki nimewo telefòn m konn pale avè w. Men kounye a ou di èske moun sa yo zanmi w yo te ye? Non, m konn, non, m pa konn moun yo, men ni an pent ni an penti, monchè. Paske on moun gen dwa, gon moun, on moun gen dwa rele Robenson Philogène tou. Li pa gen menm foto avè m. Men kounye a la, moun sa yo k ap voye kòb la, èske moun nan te sètifye ke nenpòt moun ka rele pou di? Ekout, moun nan k ap fè m sa, s on moun ki sou WhatsApp mwen. Ok. Èvè update mwen fè. M chanje pwofil WhatsApp mwen, chanje l tou. Ok. M chanje, m voye yon fo, m broadcast yon bagay, li broadcast li menm segond lan. Ok. Sa vle di s on nèg ki Roody Roodboy. S on Roody number one. Se, yeah, se, nèg la se copy paste mwen li ye menm. Ok. Ou konprann? Epi kounye a la, l ap jwe, l ap byen jwe. Se sa k fè maten an m deside, m di m pral wè, m pral wè ka l la. Paske m di bon, m elimine zafè yo rele Facebook la. Yeah. M di bon mwen m pa sou Facebook ankò. Ok. Kounye a m ap, lè w tape Roody Roodboy sou Facebook, w ap jwenn nenpòt 6 a 7 Roody Roodboy. So la, e pa men menm. Paske men menm m pa sou bagay yo rele Facebook la ankò. Kounye a yon fanatik ki chwazi pote tèt ou ba yon moun la kounye a la. Bon, e fanatik, tande, fanatik tripotay mwen yo, gade, tou retire tèt nou sou Roody Roodboy, paske se sa fo Roody Roodboy la nou pral pale. Exactly. Si nou bezwen bon an, se jwenn tripotay, paske nou konnen tripotay li menm sa bon an l ap jwenn. Mwen menm m ba fanatik yo yon semèn la pou yo retire delete moun sa yo. Delete tout fake yo epi tripotay ap lage link bon paj Roody Roodboy la nan semèn k ap vini an. So si pou yon moun di w follow Roody Roodboy se tripotay pou l ye. Ou konprann? E jan m di w lan la kounye a m gon sèl, m gen 2 kont se Instagram avèk Twitter. E Instagram nan se Roody Roodboy Haiti, R-O-O-D-Y R-O-O-D-B-O-Y H-A-I-T-I. Epi Twitter a ki se Roody Roodboy, a komèsyal Roody Roodboy. E la n ap mennen ti ankèt nou pou nou jere ti bagay sa yo. M espere fanatik yo konprann sa k pase a. E m te Fanatik yo kontinye al follow tou menn. Exactly man, m ap ankouraje moun yo follow mwen sou Instagram. M pa kwè m pèdi fan yo. M panse moun yo just e pèdi premye kont lan epi y ap chache m la nan moman pou yo follow mwen. Dènyèman m te a 700, kounye a m wè m a 4000. E di m ap avanse, m ap Si yo pa gen entènèt tou, y ap vin nan skal la, n ap bay yon ti wifi men. Nou ka fè sa byen rapid la. Nou konnen entènèt la di nan lari a men. Bagay yo di, entènèt la di nan lari a. E ou di kounye a la nan ki nivo, e èske nou poko gen dat pou albòm nan? Non, m pako gen dat paske fò m gen sponsor, fò m gen tout bagay mwen disponib pou m pa rive fè fo mouvman. M pa ka di m ap fè tèl bagay e m pa ka fè l. M pa vle pete pi wo pase bounda m. Ou konprann? E mwen ak kreyòl li ye, m pa vle pete pi wo pase bounda m. Ou konprann? E yo men, e sa k fè m di w m vle pran san m pou m planifye. Paske ou konnen men, objektif pa mache san planifikasyon. Objektif la se sòti albòm nan an desanm, men si kounye an plan yo pa respekte, ou konprann, m ap oblije pouse l. Men, volonte m gen an tèlman pwisan men, fòk albòm sa sòti men. Fòk albòm sa sòti an desanm e m ap travay di pou sa. E m gen anpil bèl featuring ki pral vini la paske kontak yo miltipliye pa rapò avèk sitiyasyon, gen plis moun grandi, gen plis moun ki te tèlman anvi rive sou mwen pou fè m fè de seri de bagay, ki pou fè m fè de seri de gig la, pa egzanp Ozetazini la, m gentan gen 6 gig ki planifye pou mwen la. E moun yo te twò swaf mwen menn. E kòmsi menn, dèfwa gen bagay ki, yes. Sa vle di, yon bagay yo toujou di nan lavi, sa k pa touye w li rann ou pi fò. E n ap tou lanse yon mesaj tou, moun lòt bò k anvi bay sponsor tou, ou ka jwenn a Tripotay, epi ou ka toujou share sa w ap gade a. Sponsor a pa vle di lajan li ye sèlman. Lè w fin gad sa w ap share li epi w ap tou follow Roody Roodboy sou Instagram. Sa son sponsor li ye, ou gen dwa pa ka bay kòb, men ou ka bay yon like, ou ka bay yon comment, ou ka reshare li. Lè sa, plis moun ap wè l. Se Robinson Epap Street, ret branche pou n ka konn tout update yo. W ap kontinye delete, n ap kontinye gen moun. Paske moun nou yo, e pa fanatik yo, e fanmi yo ye. Fanmi otomatik, sa fò. Sa fò, nan ego pa w. M p ap di plis non. M p ap di plis. Si m di plis, m ap gate sa k ap fèt la la. So, moun yo, ou tande sa Robinson di an. E fanmi m nou ye. E pa m konnen w p ap di plis wi, men Tripotay la li menm fanatik yo renmen m pou yon sèl bagay. Ou konnen ou gen yon album k ap prepare la, monchè, menm lè se 2 ou 3 ba ou bay nan youn nan mizik ou yo, paske fanatik mwen pou sa yo renmen m. Ou oblije lage yon ti bagay wi, m pa konnen, chwazi mizik. Men m renmen sa yo di ka bay bal bagay la. M konnen nèg geto nou ye monchè. Bon bagay la k pral rèd wi Robinson. M tande ti bagay yo. Bagay fè blok. Kote m soti a nèg pa nan fè bif mizik blok Kote m soti a nèg pa fawouche piti Nou kwè nan chat gang, chat gang Nou konnen chak gang E n konnen babilòn, babilòn E n konnen badman Ou konprann? On ti bagay konsa On ti bagay konsa, wè sa l ye la, sa e tripotay Follow Tripotay sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, Snapchat, tout kote. Epi pou jwenn tout enfòmasyon sou tout atis orijinal yo nèt. Nou pa vann fo atis, nou pa vann fake atis tou. Yeah, mwen renmen son sa wi. Wi, otomatik. Nou pa sezi. Dènye son nou pase pase ravèt bwè kafe. Nou pa sezi. So, nou tande bagay la, so nou menm ki vle swiv nèg ki gen ti telefòn yo k ap fè fo mouvman deyò a, fo bagay yo, so bagay ki gade nou. Sa Tripotay li menm l al chache atis la pot ba ou. M pa ret dèyè òdinatè m menm menm m ap lage m ap di men tèl bagay, non m pa fè l konsa menm menm. M al chache l, m al pote l ba ou lakay ou, nan telefòn ou, nan òdinatè w kote a la ou an. So pataje sa m di yo la, epi tou al like Instagram Roody a kounya la. Tou lage tripotay la. Ok gon ekip nèg deyò a ki gen rezo efèt yo gon ti telefòn nan men yo oubyen m pa konn yon laptop yap fè fo mouvman lage fo nouvèl sou atis bay so e pa djòlè map fè pa ke m pi bon non m pa di m pi bon men tripotay la li menm depi tripotay di yon bagay se sal ye gen anpil fanatik ki deyò a se bagay tripotay la sèlman yap tann kòmanse sou mesye sa ki fanatik tripotay anpil wi depi tripotay pa lage yon bagay e manti so m pral fè nou yon bagay la ok swiv mwen. Oh sak gen la apa nou nan kay la. Se toujou zen men. Dènye nèg mode. Tripotay li album nan nap ba la. Ou byen vini la, ou byen vini la. Ou byen parèt la? Ou byen parèt la. Map di w. E gen kèk ti bagay map tou pwofite, map tou pwofite salye kèk fanatik e tripotay. Misye twò prese men. Ah, m ta vle di sa tou wi. Vin ba la nèg la men. Wi, se album, m tande ou menm se tou album kap pale. Kòman album nan pare la pou desanm nan la? Bon, nòmalman la map kuit la, wi, ap kuit. Wi. E m avèk Aspen Money. E nou sanse nan 90 pousan nan travay yo. E m jwenn sipò anpil atis tankou Toppy-X, e J Perry, Fantom, e Rutshelle ki te sou album nan deja, e kiyès Ogan, ou konprann, avèk bakòp anpil lòt lòt moun, lòt fanatik, lòt zanmi ki toujou akonpaye m. So, m gen animatè pa m nan avè m la chak jou. Ok, n ap toujou bay. Non. Li toujou la pou l ap blow up mwen, menm si m p ap tande emisyon an, li toujou ap blow up mwen, m ap blow up Mackenro tou, misye ki ap jere kèk videyo k ap sou album nan, ou konprann. Trillion tou ki pral fè videyo pran swen li an la pandan m ap monte. M ap monte Miami semèn nan pou m al fè videyo pran swen li an. E apre sa men n ap avanse a albòm nan. Ok, Roody ou twò prese. Gen de bagay fò moun yo konnen. Paske mwen menm avè w konnen entènèt la di nan lari a. Wi, wi. Bagay yo di entènèt la di nan lari a. E Roody kounya la nan ki nivo e èske m poko gen dat pou albòm nan? Non, m pako gen dat paske fò m gen sponsor, fò m gen tout bagay mwen disponib pou m pa rive fè fo mouvman. M pa ka di m ap fè tèl bagay. E m pa ka fè l. M pa vle pete pi wo pase bounda m. Ou konprann? E mwa kreyòl li ye. M pa vle pete pi wo pase bounda m. Ou konprann? E yo men, e sa k fè m di w m vle pran san pou m planifye. Paske ou konnen men, objektif pa mache san planifikasyon. Objektif la se sòti albòm nan an desanm, men si kounye an, plan yo pa respekte. Ou konprann? M ap oblije pouse l. Men! Volonte m gen an tèlman pwisan, men, fòk albòm sa sòti, men. Fòk albòm sa sòti an desanm, e m ap travay di pou sa. E m gen anpil bèl featuring ki pral vini la, paske. Kontak yo miltipliye pa rapò avèk sitiyasyon, gen plis moun grandi, gen plis moun ki te tèlman anvi rive sou mwen pou fè m fè de seri de bagay, ki pou fè m fè de seri de gig la, pa egzanp Ozetazini la, m gentan gen 6 gig ki planifye pou mwen la. E moun yo te twò swaf mwen menn, e kòmsi menn, dèfwa gen bagay ki, yes. Sa vle di, gon bagay yo toujou di nan lavi, sa k pa touye w li rann ou pi fò. E n ap tou lanse yon mesaj tou, moun lòt bò k anvi bay sponsor tou, ou ka jwenn Atripotay, epi ou ka. Toujou share sa wap gade a. Sponsor a pa vle di lajan li ye sèlman. Lè w fin gad sa wap share li epi wap tou follow Roody Roodboy sou Instagram. Sa son sponsor li ye ou gentan pa ka bay kòb, men ou ka bay yon like, ou ka bay yon comment, ou ka reshare li. Lè sa plis moun ap wè l. Se Robinson Epap Street, ret branche pou n ka konn tout update yo. Wap kontinye delete, nap kontinye gen moun. Pase moun nou yo, e pa fanatik yo e fanmi yo ye. Fanmi otomatik, sa fò. Sa fò, m pap di plis non. M pap di plis. Si m di plis map gate sa kap fèt la la. So moun yo ou tande sa Ou menm gad sou rezo sosyo ou di ou pa sou Facebook ankò. Yeah, yeah. Apre yon semèn apre ou di ou pa sou Instagram. E epi m tande gon pakèt pawòl kap pale menn. Fò ba moun yo rektifikasyon. Nòmalman m te senkyèm atis an Ayiti ki te gen plis followers sou Instagram. E m kwè Tony Mix te anvan, Rutshelle t an dezyèm, e Izolan t an twazyèm, Fantom t an katriyèm, epi Roody Roodboy te senkyèm. E a mon grand étonnement m leve yon bon jou, epi m wè kont Instagram nan delete. Sa vle di moun nan, moun nan, moun nan just, just sòti pou l, pou l, pou l kraze Roody a. Men jan m te di a menn, ou ka toujou retire followers ke m genyen sou Instagram yo, sou Facebook yo, but you never, never, never ou pap janm ka retire rèv ke m gen nan tèt mwen an. Ou konprann sa m di w la? So m ap tou sa, m ap tou miss sa, nèg lèd sa la ki nan kay la, ki gate entèvyou a la, se. Non, li pa ka gate l. E ou di Woodboys wi, New Hits, Equal souple, bon mwen m pa di w anyen non mwen. M ale entèvyou ou di Woodboys, so ret branche, album coming soon, new hit coming soon. Monte sou Instagram li menm lè yo ta eseye delete li, men m sorry, m pa nan antre nan afè moun, men nou mechanste kanmenm. Mechanste swagè. Nou ka konstitye tou. Men ale sou paj ya la, Roody Roodboy Haiti, n ap jwenn tout dènye bagay ki pral fèt yo. Mwen m pa nan tripotay, m pa nan zen moun, m alez. Yeah, sa k atis la, wi. Yeah, sa e sexy, youn nan nèg ki gen anpil talan la nan nivo komedi an. Yeah, jan m ap di w lan men, m rete m wè kont Instagram nan delete. Epi apre m ap eseye monte sou Facebook, m pa jwenn Facebook mwen ankò. M di gèt, what the fuck, sa k ap pase la? Epi m kontakte kèlke enfòmatisyen, m rele Juno 7, misye di m an Ayiti la gen, li konn kèk moun ki k fè sa byen. E li di m, men kiyès ki ka fè sa, men kiyès men ki ka fè sa. Misye di m voye email mwen, m voye tout bagay. Pa gen mwayen pou m repran kont sa yo ankò menm. Sa vle di pa gen mwayen, sa vle di se yon bagay ki byen planifye pou yo detwi Roody. Pandan ke yon moun nan konnen m pral sòti yon album an desanm, W ap bezwen bagay sa yo. M ap bezwen followers man, e sponsor k pral envesti nan mwen an, fò l wè m gen moun dèyè m, ou konprann, pou lè l ban m kòb li an, pou l konnen gen moun ki pral wè bagay li a, machandiz li an m pral poste a. So, m konprann ak de mechanste moun nan fè m nan men, jan m di an man, m gon bagay ki pi gran man. E moun nan pap ka bare limit enspirasyon m. Sa pèsonn pa ka retire limit enspirasyon m. Sa vle di y ap toujou ka vin chante nan zòrèy mwen pou m ap jwenn enspirasyon, jwenn vibe, pou m ka toujou ofri fanatik ki renmen m yo menm. E m ap toujou gen kolòn tou, m ap toujou gen tripotay, m ap toujou gen Obenson, m ap toujou gen de seri de nèg ki pou toujou kanpe avè m nan tout sans. Ou konprann PG m ap tou salye misye sou track sa. E m ap salye tout motherfucker yo tou k pa renmen m yo. E m konnen kanmenm y ap renmen m. Fò yo pase mizik mwen pou madanm yo, madanm yo kontan tou nan yon epòk. Ou konprann? E bagay la e konsa l ye. Bon aktyèlman la, gen de twa motherfucker semèn sa ki sipoze pran kòd. Ay nèg yo, m gen yon pakèt ti fanm k ap ekri m la. Ou konnen kounye a m single bagay. Ou konprann? Ah, yon bagay konsa l ye. Sa vle di n ap download new bagay. Se de bèl moun k ap ekri m la, k ap di m ou di. M te voye 500 dola pou ou, m te voye 200 dola pou ou, m te mete kat sou telefòn ou, men, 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 men papye transfè a, men sou ki non w te fè m voye l, ou konprann, men sou ki non, men sou ki nimewo telefòn m konn pale avè w. Men kounye a ou di èske moun sa yo zanmi w yo te ye? Non, m konn, non, m pa konn moun yo, men ni an pent ni an penti monchè. Men kounye a la, paske on moun gen dwa, gon moun, on moun gen dwa rele Robenson Philogène tou. Li pa gen menm foto avè m. Men kounye a la, moun sa yo k ap voye kòb la, èske moun nan te sètifye? Ke pa nenpòt moun ka rele pou di. Ekout, moun nan k ap fè m sa, se yon moun ki sou WhatsApp mwen. Ok. Èvè update mwen fè. M chanje pwofil WhatsApp mwen, m chanje l tou. Ok. M chanje, m voye yon fo, m broadcast yon bagay, li broadcast li menm segond lan. Ok. Sa vle di se yon nèg ki Roody Roodboy. Se yon Roody number one. Se, yeah, se, nèg la se copy paste mwen li ye menm. Ok. Ou konprann? Epi kounye a la, l ap jwe, l ap byen jwe. Se sa k fè maten an m deside, m di m pral wè, m pral wè ka l la. Paske m di bon, m elimine zafè yo rele Facebook la. M di bon mwen m pa sou Facebook ankò. Kounye a m ap, lè w tape Roody Roodboy sou Facebook, w ap jwenn nenpòt 6 a 7 Roody Roodboy. So la, e pa men menm. Paske men menm m pa sou bagay yo rele Facebook la ankò. Kounye a yon fanatik ki chwazi pote tèt ou ba yon moun la kounye a la. Bon, yon fanatik, tande, fanatik tripotay mwen yo, gade, tou retire tèt nou sou Roody Roodboy, paske se sa fo Roody Roodboy la nou pral pale. Exactly. Si nou bezwen bon an, se jwenn tripotay, paske nou konnen tripotay li menm sa bon an l ap jwenn. Mwen menm, m ba fanatik yo yon semèn la pou yo retire, delete moun sa yo. Delete tout fake yo epi tripotay ap lage link bon paj Roody Roodboy la nan semèn k ap vini an. So, si pou yon moun di w follow Roody Roodboy, se tripotay pou l ye. Ou konprann? E jan m di w lan la, kounye a m gon sèl, m gen 2 kont, se Instagram avèk Twitter. E Instagram nan se Roody Roodboy Haiti, R-O-O-D-Y R-O-O-D-B-O-Y H-A-I-T-I. Epi Twitter a ki se Roody Roodboy, a commercial Roody Roodboy. E la n ap mennen ti ankèt nou pou nou jere ti bagay sa yo. M espere fanatik yo konprann sa k pase a. E m te Fanatik yo kontinye al follow tou menn. Exactly man, m ap ankouraje moun yo follow mwen sou Instagram. M pa kwè m pèdi fan yo. M panse moun yo just e pèdi premye kont lan epi y ap chache m la nan moman pou yo follow mwen. Dènyèman m te a 700, kounye a m wè m a 4000. Sa vle di m ap avanse, m ap avanse. Si yo pa entènèt tou, y ap vin nan skal la n ap bay yon ti wifi menn. Pou yo ka fè sa byen rapid.